Sè mwen, m pran lari a avan mwen ale, byen bèl, sa ma ok. Konn kès lè w gade dja m jalou. Nenpòt nèg ki fè w a pè rele m non. Ou tande? Ou a pè rele m. Ou konn gen frè renmen w anpil. Nenpòt, menm malye w gade w mèt vini, ou konn kès ki tòg la deja. Gentan ou konnen m nan ba. Oh! Mesye, pa gen fanm. Gen fanm. Ou se yon fanm. Yo va prezante ti sè m, wi, nèg. Bonswa. Ou gen bèl sè, bro. Oh, m gen bèl sè. Di m pa fè. Di m pa fè. Fè nèg pou li. Yo ma bèl la. Lòt semèn nan pa pete nèg pou li. Mwen pete nèg, ou pa konnen kès pou nou deja. Yo, tchè, m pa nan bwen afya. Yo, m poze, nèg. M poze nan blòk an. Lo pa ke bòz la, bèl. Lo pa ke bòz, yo, ou a rele? Non, nan bò a. Oh, frè a. Oh, sa gen sa, an. Ou pran twòp tan. Ou konnen y ap fin ta. M gen lontan m pa fè sa. M mèt mache, m ap vini. M mèt fè ti mache m kote m ap vini. Wi, G, m pale mafya. Yo, an palan ti, yo, bòs la gon glòk pou ou. Bòs la, wi. Demwazèl, fè yon ti tann, silvouplè. Bonswa. Bonswa. Kijan w ye menm? Anfòm, e ou? Pa mal. Anfèt, non pa m se Dodji. Widla. Anchante, Wid. Anchante. Ravi rekonèt ou. Nan zòn nan w rete? Wi. Petèt, kòm m son nouvo nan zòn nan, sa ka koz m pa abitye wè w. Pi ba la m rete. Ah, ok. Men ou genlè pa sòti souvan, non? Non, m pa sòti souvan. Yo, mafya, fò m gaye, ou konnen sa m nan sou kal sèlèy. Alèz mafya, ou konnen sa m te di w la deja, yo, kòmandan ap tann ou di. Pa pale frè. Pil glòk nan men w la bay pete yo. Ya. Alèz. Ok, bon. M panse ke n a ka wè plis souvan paske, bon, ou bèl timoun tankou w, kòman ou fè ap mache pou kont ou? Non, m te ansanm avèk fanm nan, wi. Fanm nan t ap pale ak yon zanmi l, e li di m konsa m mèt pran 2 fwa epi m pran 2. Oh, ebyen misye pa pè lage w sou wout sa pou kont ou. Oh. Sou wout frajil sa. Oh, fanm nan frajil. Yo, mafya talè. Misye k fò la? Yo, ki kesyon w sot poze Madji? E pa anyen monchè. E pa anyen, wè sou wout li kanpe. Yo, ebyen ba w sou vre Madji. Pa gen anyen monchè. Pa gen anyen. Jis yon senp konvèsasyon. Sa w konnen pou di frè m? Senp konvèsasyon. Konvèsasyon. Nou ka jere sa monchè. Ka jere sa. Yo, ou pa janm kanpe sèl ankò Madji. Fè m. Oh, freo. Yo. Yo. Sa vle di pou moun ki gen pou nèg bay presyon, se ti frè m nan nèg bay presyon. Ti frè misye. Se ti frè m misye ye. Bòs la mande w padon. Ban m di w, jan m ap jwe ak misye. E pa anyen non, jan m ap jwe avè l wi. Jwe misye t ap jwe avè w. Mande ti sè m nan wè. Misye konprann li ka pran presyon pou se. Bon, w konnen, jan m ap jwe avè w. E la frè la. M te ba w dwa pale. Hum? Non. Epi w ap pale. La. Sa nou ka fini ansanm nan la, mesye? Hein? Di m non sa, esplike m sa k pase a non. Men tonton, m pa gen ak misye non. M pa gen avè l, se gade m gade mwen vin avè w gran frè, gran frè la tonbe ban m bri san m pa gen avè l. Oh, e ou jenòm, di m non, e sa w ka gen M kwaze demwazèl sa, m ap pale avè l. Men pale m gran frè ki frajil anpil. M pa konn se misye, misye parèt, li tire kout sou mwen. Oh, ou te fè sa vre? Non tonton, m pa t fè sa, ou konnen moun konsa tonton. Bon, m pa konn nou konsa menm pa, e poukisa l ap fè manti sa yo la? Bon, nou pale twòp la, wi. Ti frè m di w bèy n ap vin di l ap bèy manti. Kòman l ap bèy manti a? Li pa t frape, li frekan. E ou silans. Oh, e poukisa w vin fè bri sa la? Ou menm, lepè sa. Oh, kòman sa, oh. Pè la m di w. Oh, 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 ou te nan pèsonalite m. Kounye a w di m lepè, oh, gade koze. Oh. M ap antre nan pèsonalite w. Ou bezwen m antre anndan lòt bèy. E desann tèt, bese tèt ou. Bese tèt ou, bese tèt ou lepè. Y ap pale avè w ap bèy. Talè, sa k gen la? Mwen m gaye kaka nou la. Ban m zòn nan.